Mwen se Ti Joseny. Byenvini anba paj mwen an. M s on moun ki janti, respektye, m trè cool. Mwen gen sa yo rele tolerans. Mwen tolere moun anpil, jiska la dènyè limit. Men atansyon, sou entènèt la, gen de moun k ap kreye de fo account. Fo account sa yo, lè konsa, si w ap debat yon sijè, yo vini pou fè pase tandans pa yo a, swa politik, swa whatever, nenpòt ki bagay la. N ap remake tou ke se de moun ki trè agresif e se de moun tou ki san respè pou moun. Yo di betiz, yo di de vye pawòl, eksetera. Mwen pa aksepte sa anba paj mwen an. Si n ap debat yon sijè, ke n ap fè konvèsasyon, kritike an byen ou an mal, mwen gen dwa gen yon konpòteman, ou dimwens mwen di yon bagay ke nou pa dakò oubyen ke ou pa dakò, ou gen tout libète pou w aji ou reyaji avè m anba paj mwen an. Pa gen pwoblèm. Mwen konsidere nou tout anba paj mwen an tankou yon fanmi. Men m pa tolere enpètinans, m pa tolere moun ki pa gen respè. Kounye an, ann ale. Si w ap kontinye, peze 1. Si w renmen atis la, peze 2. Si w sou moun, ale.